Sòm 35. Senyè, atake moun ki pa vle wè m yo. Goumen ak moun k ap fè m lagè yo. Pran zam ou sèvi pou pare kou a. Leve non, vin pote m sekou. Pran frenn ou, pran rach ou, atake moun k ap pousib mwen yo. Fè m konnen se ou menm k ap delivre m. Se pou moun k ap chache touye m yo sezi, se pou yo wont. Se pou moun k ap fè konplo sou mwen yo rale kò yo dèyè, se pou yo pa ka leve tèt yo. Se pou yo tankou pay van an ap pote ale lè zanj Bondye a ap kouri dèyè yo. Se pou fènwa bare wout yo, pou chemen an glise anba pye yo lè zanj Bondye a ap talonnen yo. San m pa fè yo anyen, y ap tann pèlen pou mwen. San m pa fè yo anyen, y ap fouye yon gwo twou byen fon pou m ka tonbe ladan l. Men, y ap rete konsa, malè ap tonbe sou yo. Y ap pran nan pèlen yo te tann nan. Y ap tonbe nan twou yo te fouye a. Se konsa, Senyè a pral fè kè m kontan, m ap kontan anpil paske li delivre mwen. M a di avèk tout kè m, Senyè, pa gen tankou w. Ou delivre fèb yo anba moun ki gen fòs pase yo. Ou delivre pòv yo ak malere yo anba moun k ap piye yo. Gen moun k ap kanpe bay manti sou mwen. Yo di mwen fè yon pakèt bagay mwen pa janm konnen mwen fè. Moun mwen fè byen yo, se yo k ap fè m mal. Mwen fin dekouraje. Lè yo te malad, mwen te pran gwo lapenn pou yo. Mwen rete san manje, mwen bese tèt mwen pou m lapriyè pou yo. Menm jan m ta lapriyè pou yon zanmi osinon pou yon frè. M ap mache do ba ak gwo lapenn nan kè m, tankou yon moun ki pèdi manman l. Men, lè mwen menm mwen nan tray, yo tout yo kontan, yo mete tèt yo ansanm, y ap fè pil dèyè do m pou bay manti sou mwen, y ap kale do m san pran souf. Yo atake m, yo pase m nan betiz, y ap gade m, y ap griyen dan sou mwen. Senyè, pou konben tan ankò w ap pèmèt sa? Pwoteje m kont, pwoteje m non anba bèt sovaj sa yo. Sove m anba lyon sa yo. M a di w mèsi nan mitan tout moun lè yo reyini. M a fè lwanj ou devan yon gwo foul moun. Pa kite lènmi m yo, bann mantò sa yo, fè fèt sou tèt mwen. Pa kite moun sa yo ki rayi m san m pa fè yo anyen an fè siy sou mwen. Yo pale tankou moun k ap chache kont. Y ap kalkile tout kalite manti pou yo fè sou moun ki pa nan kont ak pèsòn nan peyi a. Yo louvri bouch yo byen laj pou bay manti sou mwen. Y ap di, Wi, nou te wè w. Men ou menm, Senyè, ou wè tout bagay. Pa rete san w pa di anyen nan sa, Senyè, pa rete lwen m konsa. Leve non, Senyè, vin pran defans mwen. Leve non, Bondye mwen, vin plede kòz mwen. Ou pa nan patipri, Senyè. Fè m jistis. Pa kite lènmi m yo fè fèt sou tèt mwen. Pa kite yo di nan kè yo, Wi, se sa menm nou te vle rive l. Pa kite yo di, Nou fini avè l. Tout moun ki kontan wè jan m ap soufri a, se pou yo wont jouk yo pa konn sa pou yo fè. Se pou moun k ap gonfle lestomak yo sou mwen pèdi fil, se pou yo kouri al kache. Se pou moun ki kontan wè jan m inosan an pran rele byen fò san rete. Se pou yo di, Senyè a gen gwo pouvwa, li vle pou sèvitè l viv ak kè poze. Lè sa a, m a fè konnen jistis ou, m a fè lwanj ou tout lajounen. Amèn.